nèg sa yo, Darival Taza, se de nèg ki te nan lari a ansanm avè nou, ki t ap mobilize nou. Men jounen jodi a la, y ap peze souse, y ap manje bagay yo, y ap manje gato ansanm, ke yo fè konprann Ariel Henry. Responsab nou pa pran ladan l. Paske yo met de mwayen disponib pou kraze, destabilize mouvman an. Nimewo 1 pwen depa Dèlma klòch la sonnen, nou di li inakseptab pou yon prezidan tranzisyon vle fè 5 an nan pouvwa. Kote nèg la ap pwone, l ap fè konprann ke fò gen stabilite pou l kapab fè eleksyon. Stabilite sa ki kote l ap fèt? Paske se yo ki konn finanse geto yo zam. Se yo menm ki ba yo dwòg, se yo menm ki fè kidnapin nan peyi a. Nèg geto yo pa koupab nan sa k ap fèt la, paske se Ariel Henry ki ba yo kòb, ki ba yo zam, ki ba yo dwòg, k ap fè kidnapin nan peyi a. Se Ariel Henry pou yo chache. Nou di yo sa. Solino, pa Dèlma, Dèlma 2, Dèlma 6, Lasalin, Dèlma 24, Site Solèy, nou di, nou pran yo. Abòne a paj la timoun. La yo pral met kawotchou la, e yo pral met ti fenèt kawotchou la timoun, ok. Kawotchou deja boule. Kawotchou deja boule. E nan kafou ayewopò a la. Kawotchou deja boule nan kafou ayewopò, men ni dife. Kawotchou deja boule la, ok. Kawotchou deja boule nan kafou ayewopò timoun. Jan m di nou an la timoun. Kontinye abòne a paj la timoun. 1000 moun sa k nan live lan. Si w potko abòne, si w fenk moute, si w fenk ap swiv paj lan, si w fenk ap swiv live lan, abòne a paj lan pou nou. So, m ap di tout moun ki fenk vin jodi, ki konn live lan jodi an la, e abòne a paj lan, e on gran mèsi a vou. On gran mèsi a tout moun ki kòmsi ki fenk vini, ki pa t konn abitye wè live lan. So, nou menm nou toujou nan lari la timoun, e n ap di w pou abòne a paj lan. Se sèl fason w kapab viv tout sa k ap pase nan peyi Dayiti. E depi w abòne a paj lan, depi nou live, w ap toujou konnen tout sa k ap pase nan lari an. Nou menm la, nou nan lari a la, depi Kafou Ayewopò, n ap fè w viv lari Pòtoprens lan, jounen 8 fevriye an 2024 lan, kote ke li menm Ariel Henry toujou o pouvwa. Fò m di nou sa timoun, lari an jodi an la, e anpil bagay ap fonksyone, ok. So, anpil moun ap vann, men nou pa vrèman wè prezans kamyonèt, jan l konn abitye ye an, ke se kèk grenn, e jan kamyonèt konn abitye plen la, nou pa vrèman wè yo. Se kèk grenn nou wè, alò nou pa konnen si ke mouvman ap kanpe, si li pap kanpe, men nou menm nou toujou nan lari, e nou toujou nan lari, nou toujou sou plas pou nou fè w viv tout sa k ap pase nan lari an, e n ap mande pou tout moun nan live lan abòne a paj mwen an silvouplè. Vrèman gen machin, men nou wè kèk bagay ouvri e nou wè anpil polis, nou wè bakòp polis tout kote nou pase, nou wè bakòp lapolis li menm tout kote nou pase. Bakòp lapolis toujou sou plas. Ok, tout kote nou pase, bakòp lapolis li menm toujou sou plas. Ok, so nou la nan wout la, n ap fè w viv lari an la, n ap fè w viv la, kijan lari an li menm li ye. So 700 moun sa k nan live lan, si w potko abòne a paj lan, abòne avè l timoun. Se sèl fason nou kapab viv lari Pòtoprens lan. Alò si n pa abòne a paj lan, n p ap konn anyen de sa k ap pase nan lari an. So, se sa k fè nou mande pou tout moun ki anba live lan abòne avèk paj lan pou nou silvouplè timoun. Abòne a paj mwen silvouplè. E jodi an la 8 fevriye, lari Pòtoprens li menm, se konsa li leve, fò m di nou. E ajan BSAP yo ki mouri yè a timoun, yo pa fè antèman pou yo, lapolis pran yo e yo fouye yon fòs pèdi, yo mete yo. Alò fanmi moun sa yo p ap jwenn moun sa yo ankò. E fanmi moun sa yo p ap jwenn moun sa yo ankò. Lapolis li menm, li fin tiye yo, epi li pran yo, li pa bay kò yo, li jete yo nan twou. Yo fouye twou mete yo, e fò m di nou sa, yon fòs pèdi yo fouye, yo mete yo, alò moun sa yo k mouri la, lapolis fè, konsa lapolis fè avè yo, alò paran moun sa yo. Men non. Men non kisa? Men non. Men ni. Men ni pou kraze l. Men ni pou kraze l. Men ni pou kraze l. Men filme w avan pou kraze l. Men m ap ba ou pou kraze l menm. Men si m kraze l, m kraze l nèt wi frè. Ou t ap cho la tou wi frè m. Pa manti. Kiyès ou t ap fè l lan? Ou tou grangou ou t ap fè bwa kale sou mwen. Non m pa okipe l non menn. Mesye oh. Non misye ap bay presyon timoun. Mwen lèm nan lari a timoun. M pa anteten avèw non mwen menm timoun. M pa anteten avèw non mwen menm. Mwen panse bandi gen nan peyi a. M tap baw pou kraze l. Mwen panse lè nou wè yon jounalis la m gen panse m tap baw pou kraze telefòn nan. E m tap wè si w gen grenn nan moudaw vre. Bon m non jel wap kraze l. Pale kaka. Ke nèg a tou blanch wi menn. Peyi a pa bon fè pa ka pou gen rezon tande papa. Pa sible tèt ou tande frèm. Timoun e vre timoun. Misye ap ap kribich ou a. Vòlè. E vre timoun. Misye ap nève m wi timoun. Misye ap nève m timoun. Antouka timoun. N ap desann la timoun. Nou konnen fò n bay blag. E vre wi timoun. Vakabon Pòtoprens se konsa yo ye. Mwen pa pran presyon tou wi. M gentan pè wi timoun. Timoun m gentan pè wi ou wè map pale konsa. Timoun m gentan pè wi timoun m gentan pè wi. Pa de pè m pa pè la non. Se arebò map pran pou misye pa frape m wi. Wouyy. Non, e pa kapon timoun, e pa kapon, e pa kapon timoun, ou oblije pè. Jan m wè misye ap vire, m wè misye ap, li te gon valiz nan men, misye ap vire gad valiz li. M di kèl je, piga misye fè aksyon sou mwen non. Si misye fè aksyon sou mwen la timoun, m mouri wi. Menm ke te gen lòt jounalis la, yo ta fè yon jan mwen, men m ta gentan pran kèk kalòt nan djòl mwen. Lè m fin pran kèk kalòt nan bèk mwen la, si yon jounalis ta fè yon bagay, m ta fè l. M t ap kou, m manke kouri wi, e kouri m pral kouri la wi frè. Si misye fon minit ankò, m pete kouri monchè. Bon nèg ap banm bon presyon nan mouda monchè. Antouka timoun, e fò nou fò nou ban nou blag timoun. E so depi nou nan live mwen timoun fò nou pran plezi, fò m fè nou ri. M pa ka strese nou sèlman a la ri, fò m fè nou ri, fò m ban nou ti blag tou, ou konprann? So fò m di nou sa nou nan kafou ayewopò a la timoun. E se konsa li la, nou pa konnen nou wè lapolis la. Ok. Ok so, kafou ayewopò nou ye la timoun. Kafou ayewopò nou ye la. E nou wè. Kafou ayewopò timoun nou kafou ayewopò la. La nou kafou ayewopò. Ariel Henry reprezante yon danje pou la sosyete ayisyèn paske li ipoteke peyi a avèk Kò Gwoup, paske li ipoteke peyi a avèk OEA, paske li ipoteke peyi a avèk Caricom, pandan ke Gaston Forget la avèk Caricom anndan otèl avèk kèlke pati politik enpòtan an Ayiti. Mentnan, laprès, fòk Ariel Henry remèt pouvwa a. Frantz Albert touye komisè yo pou kòb. Li remèt li deja wi. Li remèt li deja. Ariel se te fou. Ariel egri. Ariel fristre. André Michel. André Michel. André Michel. Son Hyacinthe. Mesye nou mechan. Edmond Mesye nou mechan. Depatman Deta. Nou mechan. Gade pèp ayisyen. Yo nan mizè. Laprès! Laprès! Se jèn lidè k atè la, jèn lidè! Nou pa nan kowòdinasyon avèk ni gang, ni Ariel Henry, ni malandren. Sepandan, nous avons un pays à reconstruire. Fò n mete non sa. Frantz Elbé! Frantz Elbé! Ou mete anpil machin atè a pou te touye nou. Men m ap di mèsi bokou. Mèsi bokou, mesye. Se bagay nou prale kanmenm. Nou prale kanmenm. Nou prale kanmenm. E nou menm nou pran, nou menm onivo deba Dèlma nou di sa nou pran inisyativ nou. Gen de jounalis ki la ki souflantchou ansanm de politisyen nan peyi a. Men nou menm nou pran inisyativ nou pou n di jounalis sa yo ki souflantchou ansanm de enperyalis sa yo, nou di yo nou menm gen de jounalis konplèt nan peyi a. Gen de jèn. Sa map mande pèp ayisyen pou l anvayi kote Ariel Henry ye a e fèmen tout biwo leta yo. pou anpeche, fèmen DGI pou anpeche Ariel Henry rete nan tèt peyi a. Paske Ariel Henry la, li rete la, se ap anmase kòb taks pèp la, al fè krèy. Se sa k enterese Ariel Henry sèlman. Se sot lakay li, al fè krèy. Se sa k fè ke n ap mande pèp ayisyen an pou leve kanpe, pou nou mobilize, pou jiskaske nou desitire Ariel Henry nan tèt Leta. Se sa k fè n ap di viv batay pèp ayisyen an, nou rete bò kote pèp ayisyen an. Se sa k fè nou p ap dekouraje, n ap kontinye mobilizasyon an, n ap mande tout moun yo kontinye mobilizasyon pou nou kapab retire tchanpan an nan figi moun. Ariel Henry pa anyen, nenpòt moun ka jwenn Ariel Henry ou krache nan figi l. Li pa anyen, se yon fatra ke Ariel Henry ye. Nenpòt moun ka jwenn Ariel Henry ou krache nan figi l. Menm poubèl p ap resevwa Ariel Henry. Poubèl, poubèl se yon bagay ki pwòp, li p ap resevwa Ariel Henry. Ariel Henry se yon fatra, nenpòt moun ka jwenn Ariel Henry ou krache nan figi Men ou di nenpòt moun ka jwenn Ariel Henry krache nan figi l, se sa? Se konsa l ye la timoun. Demen la timoun, jan m di nou an. Demen la li menm li leve. Li leve la. Kawotchou ap boule demen. Kawotchou menm ap boule demen. Ok, kawotchou li menm ap boule demen, timoun. Se konsa li la, nan Dèlma 30 nan la, kote ke kawotchou li menm ap boule. N ap fè w viv lari an la, n ap fè w viv lari an la, Dèlma 30 nan la, n ap fè w viv li la. N ap fè w viv Dèlma 30 nan la nèt. Ok. So kawotchou kontinye ap boule nan Dèlma 30. Ok. So kawotchou kontinye ap boule nan Dèlma 30, timoun. Jan m di nou an. Jan m di nou an. Se konsa li Dèlma 30 la, timoun. Se konsa li la nan Dèlma 30 la. N ap kontinye ansanm avè w pou fè w viv lari an la nan Dèlma 30. Kontinye voye ti kado timoun, kontinye voye flè nan live lan. Kontinye sipòte live lan, kontinye voye flè. E n ap desann ansanm avè w la pou n fè w viv Kafou Ayewopò li menm.